se yon ti twonson, yon ti bout ke Eddy ban nou live an studio. Deja, felisitasyon Eddy. Mwen Sochan toujou la. Se yon trè trè bèl mòso. Ou kapab pale nou enpe de mòso sa? Ebyen, mòso sa a, menm jan ou sot mansyone de Jacques Fatigue défunt, ki te kontribye anplis, anpil nan karyè mizikal mwen, se yon mizik ke m ap dedye nan nouvo albòm mwen, yon lòt bon zanmi ankò, Claudiano, ki desede tou, ki te kontribye anpil nan karyè mwen in terms of music. Se te yon moun vrèman janti, bon gason, etc. So, non sèlman m kòmanse fè chanjman nan konpa dirèk la, petèt m pa konn si w pare pou n ale nan direksyon sa yo, men sa m ka rele petèt yon petwo slash rabòday, but plis yon ti jan petwo. Currently nan mouvman, gen de mouvman ritmik ke m ap eseye entwodui nan mizik ayisyèn nan, espesyalman a batè yo. Ou gen dwa remake nan petwo a, m te remake mesye yo te toujou ap jwe quarter note, m ka yon ti jan syantifik. E menm jan nan konpa, yo toujou jwe pip, tip, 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 o menm jan oubyen nan petwo oubyen nan konpa. So, m kòmanse entwodui de pattern diferan nan mizik lan, tankou sa, m kòmanse egzije batè yo pou yo jwe tip, tip, ki yon ti jan tip, tip. Se sètènman pote d'autres textures a jan konsepsyon harmonik yo fèt, e nou wè ke se yon direksyon ki esansyèl, e non sèlman pou status quo prezan e evolisyon mizik ayisyèn yo, men nou konnen ke gen anpil tandans k ap fèt, k ap entegre, k ap eseye jwenn yon kote pou yo omojèn avèk sa ki tradisyonèl nou an, loryèl tradisyonèl ayisyen, e ritm yo se de ritm ki soti depi de Lafrik mè, ke nou eseye vrèman mete de teksti sou yo pou nou ba yo yon flavè ki pi modèn. An se ki a trè a entegrasyon e sa ke yo rele djaz ayisyen an, e ki pèspektif ou autour de sa, epi kòman ou konprann fenomèn sa a? Bon, men deja tou se pa yon ekspresyon m itilize paske djaz la, pa li menm deja se yon mizik kreyòl, se yon mizik ki metise e Ayiti deja kontribye anpil deja e a djaz e menm sa m ap fè atravè nan djaz se yon evolisyon de menm mizik lan kwa. E petèt Ayiti pa gen ase, pa jwenn ase kredi a se nivo. Men kanmenm, tout mizik ki nan pwoksimite Ayiti, ke l djaz, ke l salsa, ke konpa, okontrè, trè byento m ap pibliye nan sans sa, e yo sòti e nan mereng nou, e se de bagay nou ka pwouve syantifikman, pa egzanp, ni syantifikman ni istorikman, e nou konnen nosyon Louisiana Purchase, eksetera, e tout anglo Ayisyen franko ke yo pa t bezwen, ki pa t vle rete nan koloni an Sendomeng ankò, te al New Orleans, e se de la tou mizik lan, si w ap tande epòk sa, w ap wè enfliyans mizik ayisyèn, e syantifikman, e si w ap tande sa nou gen nan mizik nou, e ke m rele yon 5 kilo, e se basyon, se backbone majorite mizik ki nan pwoksimite Ayiti. E yonn nan kote ke ou ka vrèman idantifye l, si w tande Oxy Jeanty, Choukoun Oxy Jeanty, The Bridge, it's, se backbone ritmik salsa, backbone ritmik tout mizik ki nan pwoksimite Ayiti, se yon 5 kilo ki fè, pa egzanp, The Bridge, refren, si w ka di, m ka di sa, nan Choukoun se padap tap tade, padap tap tadap, e si w tande majorite mizik nan zòn nan, yo ritmikman w ap santi, e se menm kòm konpa dirèk se yonn nan bagay ki pi popilè, eksetera. Se yonn nan, kòman m ta di sa, se fulcrum konpa dirèk la, kwa. Se sèten ke Choukoun se yon bon egzanp. Byen si, Monléor Monton ki se konpozitè mizik Choukoun nan, Oswald Durand ki ekri tèks lan, Alyas Jean Fête, li bay pwodui chedèv sa a ki sanse rete yon patrimwàn nan emisfè sa a, tout lòt peyi yo sanse pran pou yo menm, paske nou pa janm gen copyright. Men Michel Monléor Monton se te yon pyanis dorijin ayisyèn ki t ap jwe a New Orleans. Byen si, l te entegre sèten kòd epi sèten konstriksyon ki fè ke mizik la li menm rete yon mizik ki tèlman byen konstwi ke l rete yon referans, e m byen kontan ke w mansyone li. Men an se ki a trè a diferan tandans ki fèt non sèlman ann Ayiti oubyen an dyaspora, paske nou konnen ke gen de fragman de sa yo rele djaz ayisyen ki jwe menm an Suèd, ki jwe o Japon, ki jwe yon seri de kote. E èske gon kote yo gon yon pwen komen? E byen si, e lesansyèl e de l'haïtien rete baz lan, nou konnen ke depi yon nèg foure yon tanbou avèk yon banbou ladan l, li di se djaz ayisyen. Kòman ou kòmanse, ou ta kapab diseke un peu e konvansyonalite sa yo? Pa nesesèman sa. E tout mizik yo gon kote yo rankontre. Pa egzanp, bote mouvman an se ke tankou nan pwochen plak mwen an, m pral kòmanse entwodui dè Bach, dè pyès de Bach. Se sa k fè m kreye yon mouvman m rele Raclassico Bop, e pou m melanje non sèlman rasin yo, e djaz, men kounye a m kòmanse mete classical component la ladan l. Poukisa? Paske se la ou wè ke tout mizik yo rankontre. Pa egzanp, enpwovizasyon ki yon vrè tenèt nan djaz te deja kòmanse de l'autre côté de l'Atlantique. E lè classic music kanpe avèk enpwovizasyon, li kontinye New Orleans. Alò, sa ke m ap ajoute, se jis yon kontinyasyon de menm mizik lan. Il y a vraiment rien de nouveau. Se jis ke djaz la, ki yon mizik metis, ki yon mizik kreyòl, ki toujou ap evolye atravè lemonn, oubyen si nan dyaspora, oubyen Ayiti, oubyen menm si se lòt moun, e mesye laten yo k ap ajoute de lòt konponant, mesye afriken yo, eksetera. Men se jis yon kontinyasyon de metisaj de mizik la. Se sèten ke evolisyon mizik se yon bagay ki toujou genyen anpil e paradòks ki vin fè ke e pwodui final ou pa janm konn kisa l ap soti. Pa egzanp, mizik amerikèn nan, nou konnen se yon mizik ki te trè trè, m ta ka di prèske steril e avan Igor Stravinsky te, ki se resòtisan ris ki te fè dè chanjman nan apwòch sa yo rele mizik americana, kote l te vin mete yon elaborasyon avèk lòt enstriman, paske se te yon mizik prèske, m pa ka di yon mizik peyizan ke ameriken te jwe, men se yon mizik ki te soti nan Appalachia, ki te plis yon mizik country, wè, men avèk entegrasyon e yon seri de teknik syantifik, e mizik amerikèn nan vin pran tout yon tournure ki vin bay yon renesans a mizik amerikèn nan, ki vin fè ke e vin gen tout ekòl de Broadway, tout nèg sa yo vin avèk tout yon liy ki bay nouvo direksyon kwè li a yo. E padon. E pou mizik ayisyèn nan, e nou konnen ke gen anpil tandans. E byen si, te gen yon epòk mereng nan avèk Saye, tandot, mesye konpa yo, Nemours, Siko, epi tandot. E kòman w ta defini sa nou ye kwè li a? M ap pale de mizik e kontanporèn ayisyèn nan. Bon, mwen yon ti jan statik, e se sa k fè ke mwen menm nan, an mwen menm, mwen gen yon renesans k ap pase nan karyè mwen, kote ke m twouve konpa dirèk la yon ti jan rete estatik, pa egzanp, e m santi manke yon drive, espesyalman nan jan batè yo jwe. Se sa k fè nan plak pa m, mwen, kòman m ta di sa, m echanje pattern tanbou a, mwen fè se kick la k ap fè pattern tanbou a, ki yon ti jan trè difisil, mwen yon ti jan pa ka jwenn batè pou m fè sa. E menm jan tou, amonikman tou, se tankou nou se yon pèp ki renmen gratifikasyon enstantane, e nou pa ka tann pou konpa ap mache pip, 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 pou l rete menm jan. E m santi gon karans de melodi nan mizik lan, se sa k fè melodikman, m ap eseye jwe de bagay ki fon ti jan diferan, eksetera. E menm nan rasin yo tou, bon, se la ke dèfwa m gen pwoblèm avèk status quo a. E petèt se le fèt ke yo pa apwoche nosyon lekòl la ki fè ke bagay la rete yon ti jan primitif, men si vrèman apwoch edikatif la te fèt, li pa t ap rete primitif jan li ye a. But se la ankò tou, mwen menm, ke se yon petwo oubyen se yon ibo, eksetera, kèlkeswa estrikti ritmik lan, m ap eseye vini chanje yo, fè batè yo, moun k ap jwe ritmik yo, oblije konprann sa k ap pase nan amoni an, eksetera. Epi amonikman, eksetera, pou n wè si n ta pa elimine primitiveness la. As a matter of fact, youn nan plak m ap sòti yo, se yon pwodui ke m fè an konsè avèk Wawa, kote m pran primitiveness la, e bon, ti mesye Kamisòl Ble yo vini, epi kounye a la avèk de lòt mizisyen, epi n ap vini avèk de lòt estrikti amonik sou menm mizik Wawa, bagay konsa. Se sèten, se son de pwojè ke n ap tann avèk anpil antisipasyon, Eddy. Nou konnen ke w toujou pote de bagay ki trè inovatif e ki toujou gen anpil de estrikti ki vrèman montre e fiti posiblite e mizik ayisyèn nan an jeneral. Men kounye a nou pral eseye gade yon lòt aspè a konpleksite ke w ye antanke yon atis. E apa de mizik la, nou konnen ke w ekri de tèks epi ou chante, konprann, e ou se yon mizisyen konplè. Men, an se ki a trè a sa ke w konprann nan fenomèn lavi a, nou ta renmen kòmanse pa mande w, kòman w ta eksplike kisa w konprann? Nan kisa w kwè? Kòman w konprann sa ke w kwè? Monchè, dènye fwa m nan emisyon avè w, m gen enpresyon w poze m menm kesyon an, that was lovely. E la menm, menm repons m te ba w la vini a mwen menm ankò. E tankou m te reponn ou dènye fwa w poze m kesyon sa ke m te renmen amò. E petèt, tou anonse moun yo, ou se yon moun ke nou rankontre lontan, n ap jwe legliz. Nou konnen depi nou piti, m te konn jwe ansanm nan koral Sen Jera. Epi sa fè m plezi lè m vini, m tou, e fèt vini rankontre w nan estidyo a, mwen fwa w rete entak, e sa fè cho o kè. Ki jan pou m reponn ou sa? Menm jan m te reponn ou an, bote lavi a, pou mwen menm, se lefèt ke li ban m, li fè, m fè tout vi mwen l ap ban m sitwon, epi m ap fè limonad avè l, an gran jan. Mwen kontan repons lan. Sa k fè m poze w kesyon ankò, se paske nou konnen ke avèk les éventualités de la vie, dèfwa nou pran dòt teksti a jan nou konprann yon seri d'eksperyans. Men nou wè ke lesans, pou m ta tradui sa w di a, se ke e kan nou konprann sa ke nou kwè, se li menm ki pote nou. E sitou kan nou chwazi pou nou kwè nan Kreyatè nou, se li ki pote nou. E se sa ki enpòtan nan finalite tan ke n ap fè a, nan lejann ke n ap kreye sou planèt sa a. E nou konnen ke nou gen dè enspirasyon, nou gen dè kreyasyon. Kòman ke mekanis lan fèt pou ou menm, pou w fè disparite ant kòmanse ekri yon tèks, wè kijan w pral fè amonik vwa yo, epi pou transfè, transmisyon pou enstriman sa ki trè trè de predileksyon pou ou, se twonpèt lan. Kòman ke alyaj lan fèt? Bon, apwòch syantifik yo toujou menm jan, kèlkeswa nan nenpòt ki domèn, metodikman, syantifikman. Men, mwen menm, mizik yon ti jan chwazi m, e menm lè m gen, dèfwa, mwen kesyone de bagay biblik, eksetera, e piblikman, dèfwa m fè sa tou. Men, detanzantan tou, m santi gon vwa k ap gide m ki yon ti jan ki above mwen ke m pa konprann. So, de ce fait, gen de, se tankou, gen de bagay mwen di oubyen de bagay m ekri oubyen de desizyon m pran, espesyalman nan pwojè ke m ap fè yo la, m twouve m twò piti pou m konprann sa m ap fè a. M santi ke m gon gidans. Se tankou m ta di w, il est dit, des versets nan biblik la, se de moun ke espesifikman ke le grand architecte chwazi pou di pawòl la. E de tanzantan ke m santi ke mesaj mwen an, se pa vini de mwen menm. Nou konprann sa, nou konprann, se pou sa ke nou tout, nou fè ke nan vwayaj ke lavi nou e reflè miwa mezi nou chak, se chan ke nou kapab chanje yon moun. Si nou chanje yon moun, nou chanje lemond. E fondamantalman, antanke atis, se bi esansyèl nou. Ke se yon desen ke w fè, ke se yon foto ke w fè, ke se yon enstriman oubyen de mo ke w mete ansanm epi ou di de bagay ki kapab bay diferan teksti a emosyon moun, se la ke travay ou fèt. Bon, e byen si, m te poze w kesyon sa deja tou, m ap repoze w li ankò. Si ta gen yon bagay pou ta refè, kisa ke l t ap ye? Kisa pou l ta ye? E petèt anyen dan le sans ke erè petèt m fè nan vi pa mwen, se petèt sa anviwònman m pa t ofri m, petèt ti tan ke m ka pèdi pandan ke ant 15 an e 20 an, bon, ke m te gentan la menm resezi mwen, m fè sa m sipoze fè, eksetera. But, men m pa vrèman regrèt anyen, mwen jis se pwodui anviwònman m. M di w deja, lavi a ban m sitwon, m fè limonad, m se pwodui anviwònman m, tout sa m fè konsistan avèk sa anviwònman m ofri m. Bote a, se ke mwen, I made the best out of it and I'm very happy with that. Se sèten ke nou gen yon kilti ki rete, m ta ka di, youn nan fleyo e ki reyone e pase tout lòt bagay ke nou genyen antanke pèp. E kreyasyon nou antanke pèp, se yon bagay ki hors pair, nou enspire anpil lòt kote sou latè sa a. Nou se yon pèp e avèk le sa ke nou rete, nou fè yon pakèt bagay. Nou pran yon kawoutchou, nou kapab fè de kreyasyon avè l. Nou pran yon mòso mamit, nou fè de kreyasyon. E nou pran yon mòso fè, li tounen yon enstriman. Epi nou gen de vwa e armonik ki soti depi de Lafrik, ki rete oralman transmèt de jenerasyon an jenerasyon. Sa vle di nou gen yon trezò inestimab antanke pèp. E si w ta gen yon mo pou ta tradui kilti ayisyèn nan, ki mo ke l t ap ye? Gen anpil, chak pèp gen moun ki di se pèp chwazi yo ye. Men an jeneral, jan m wè tèt pa mwen, mwen menm se, epi se yon microcosme de sosyete ayisyèn nan kanmenm, si m reponn pou tèt pa m, m se yon peti gran. E menm la ankò ou vin mennen menm nosyon biblik yo, eksetera ankò. E m, as a matter of fact, m gen youn nan mizik mwen ke mwen di sa, e ke dèfwa, e nou menm kòm yon peti pèp, e nou Kanmenm se yon pèp chwazi. Nou gen de bagay espesifik ou ka wè ke se yon gran, yon gran ki ba nou, se sèl nou menm ki genyen l. E li konsistan, pa egzanp, e mwen wè sa throughout karyè mwen, pa egzanp, menm nan sosyete ayisyèn nan, mwen jwe avèk les meilleurs des musiciens. And, men, e dèfwa m konn wè, e se pa mizisyen sèlman, de lòt moun mwen kotwaye nan lòt disiplin. Men, ou gen dwa wè de moun ke Bondye ba yo de talan, le fèt ke pa egzanp, yo pa pataje l, oubyen yo pa fè lekòl, yo pa pase l on, epi Bondye ba yo yon limitasyon, ou gen dwa wè, e moun sa a, li fò anpil, epi li pa janm ka kreye anyen, li pa ka fè yon hit, li pa ka fè yon albòm, li pa ka fè yon lòt bagay. E sesi, nan yon pakèt lòt domèn. E nou menm, nou gen pwòp pwoblèm pa nou, kòm yon pèp, ke se nou menm ki pou eseye jere yo pou nou ka sòti nan sa n ye a. Se sèten. Men kanmenm, nou se yon peti gran pèp. E nou gen de kado espesyal ke yo ba nou, ke nou gen. C'est évident, e di nou rive nan fen dyalòg sa deja, tan an pase vit. E dèfwa, kan zwazo ap vole, li pa reyalize ke solèy lan briye e ke l vole lwen. Men, e tan an pase vit sou nou. E m kwè ke se pa senpleman yon envitasyon deja lanse pou nou kontinye dyalòg sa yo nan yon emisyon fiti, men m panse ke pwi ke w ye antanke konesans epi sajès, se yon bagay ki enspire anpil moun. E nou konprann poukisa ke ou rete osi lontan avèk menm konsistans sa yo nan domèn sa, yon pwofesyonèl ki pa janm gen okenn, de ornemental bwi, de skandal, ou rete yon mizisyen vrèman hors pair, ki kwè nan koneksyon nòt ke w fè soti yo, e yon zanmi ki rete lwayal epi ki rete yon bon moun. E poutèt sa nou di w mèsi o non de kominote ayisyèn nan, de tout mizisyen. Se paske m gen bon, paske m gen bon role model. Non, non, mwen se sètènman, Eddy, ou rete youn nan. M gen bon role model menm jan avè w. Ou se youn nan mizisyen eksepsyonèl ke nou gen nan kominote sa a. E poutèt sa nou di w mèsi. Bon, e m gen anpil lòt kesyon m ta renmen poze w, men definitivman m ap envite w ankò nan kèlke mwa, kan ke CD yo soti, pou nou genyen kontinyasyon, Men kounye a, meyè konpreyansyon. E an atandan, chak dimanch nou jwe Brasserie Kreyòl, mwen gen yon bon ti òkès. E de 5 è a 10 è nou jwe Brasserie Kreyòl. E pi, tankou m deja anonse, nan 5 semèn, m ap fè 5 albòm sòti. M eseye kouvri tout spectrum nan. M entwodui yon nouvo konsèp ke m rele Raka se pou bap, ke avan se te rabap, men kounye a raka se pou bap la, ra se pou rasin, klasiko se mizik klasik, e konponant bebop la, bebop ki yon fòm de djaz. E alò, surveillez l'annonce, e m gen enpresyon m pral reprezante nou valableman, kòm toujou. Nou konnen sa bon bagay deja, poutèt sa nou di w mèsi. E vwala, nou rive nan fen dyalòg sa a. Jodi a nou gen yon privilèj, gen an estidyo avèk nou, yon mizisyen hors pair, yon moun fasinan, mesye Eddy Brisseau, ke nou vrèman senpleman kòmanse dyalòg sa yo avèk li, paske se yon moun nou kapab aprann anpil de li menm. Deja, o non de envite m aswè a e du staff entier de Perspectives Haïtiennes, m espere ke nou pase yon trè bòn sware. Pa bliye ke dimanch pwochen, n ap tann nou e avèk konpayon nou, fanmi nou, pou nou vin ansanm a Chemineille, kote ke n ape gen gala annuel de Perspectives Haïtiennes e nou gen sipriz sware sa, epi nou gen des honorés vrèman ki merite rekonesans sa yo k ap avèk nou. Ankò yon fwa, mèsi pou fidelite nou a Perspectives Haïtiennes. Mwen se Marc Matelier. Bonne fin de soirée, à bientôt.